Mezanmi, rete sou dosye a pa ale. Mwen eksplike nou istwa demwazèl sa ki kanpe k ap tann lajounen lontan, li pa janm ka jwenn li. Demwazèl la rele Yani. N ap wè gen de jennonm k ap desann anba a, youn rele Junior, lòt la rele Natus. Men se sa k a chemiz nwa a ki rele Natus la, sa k a mayo blan rele Junior. Ebyen n ap swiv sa pral rive Yani ki pandan l kapab fè menaj li. Mezanmi peyi a frajil. Nou swiv sa pral rive Yani. Yani kanpe l ap fè menaj li, li rele nan telefòn li pa jwenn li. Li voye je l anwo, voye je l anba, li pa janm ka wè mennaj li. Epi sa pral pase, pandan Natus ap desann avèk anba avèk Junior, Natus t ap koze avèk Annie lontan, li pa t janm ka bon sou li. Ebyen, pandan Natus voye je l anba, li wè Annie. Li rele Junior, li di Junior, bro, yon demwazèl ki anba, m t ap koze avè l lontan, m pa janm ka bon sou li. Men jodi a frè m, m pral fè w fè yon bagay pou mwen baz, m ka resi bon sou manzè. E Natus di Junior, pandan manzè m pa pase anba pran valiz li kouri avè l. Epi lè w fin pran valiz la kouri avè l, li p ap wè si m ap vini. Epi m ap vin sove li. Ebyen Junior di pa gen pwoblèm monchè, sa yon ti bagay piti li ye, m pral fè sa pou ou byen rapid. Ebyen Junior desann. Junior pral fè sa Natus voye l fè a. Epi n ap wè Annie ki kanpe anba, li pa konnen sa k pral pase. Li jis ap swiv toujou. Swiv byen sa k pral pase. Annie kanpe, li pa konnen sa k ap pase, l ap fè mennaj li. O o! Sa k pase? Junior pran valiz la l kouri avè l vre. Annie fè de pa, li rele anmwe, anmwe, bare vòlè. Men Annie pa gentan sove anyen. Epi n ap wè Natus vrèman ki kouri l al pran valiz la nan men Junior pou l pote bay Annie. Annie gen pwoblèm, li pa janm voye je l pou l wè si gen moun ki pran valiz la paske peyi a frajil, li pa konnen kiyès Junior ye. Li kite misye ale ak valiz la. Men li kanpe l ap pale anpil, l ap di se mennaj li t koz sa paske se pa l ap tann misye, se pa t ap janm rive li. Se si li gen pwoblèm. Epi nan kanpe pale pale epi Natus gen valiz la li menm Natus pote ap pote valiz la pou li, li pa janm wè sa. Mezanmi ann swiv kòman sa pral pase. Pandan Annie kanpe l ap pale pale epi Natus rive sou li pote valiz la ba li. Li anbrase Natus li kontan paske li pa t janm panse ke Natus t ap fè bagay sa pou li. Epi Natus ba l valiz la. Li di Natus konnen w pa konn sa w fè pou mwen la. Li di Natus m kanpe sou wout la lontan m ap tann. Men pa pa janm vini. Epi menm moman Natus tou kòmanse ba l ti pawòl. Li kòmanse koze avè l, li ba l menm ti pawòl li te konn ba li yo. Ebyen, mezanmi, jan m di w la moun yo pral tèlman damou aprè, an nou swiv kòman sa ka pase, kòman sa ap pase. Men Annie di, Natus pou sa w fè pou mwen la, m p ap ba w manti jodi a, m ap tou ba w chans ou. Natus di, a e vre, ebyen pa gen pwoblèm cheri, m t ap byen kontan paske sa fè lontan ke m ap soufri, pa janm ban m chans lan. Men sa pral pase, pou la premyè fwa moun yo pral damou, moun yo pral damou pou de bon. Nou pral wè kòman sa pral pase. Nou wè kòman jan ke Annie anbrase Natus ankò. Paske moun yo potko janm kòmsi damou. Nou wè men se men nan men, bèl ti akolad epi waw, se bèl, se bèl womans k ap tonbe. Sa k pase? Nou wè Natus pase men nan senti Annie, li pran li vire do l ale avèk li. Jan ke n ap gade videyo a la, se pou premye fwa moun yo damou. Moun yo damou pou de bon sanble. Mezanmi, abòne pou plis videyo. Mèsi.